Jodi a nou vini pou pati 2 nan seri tutoriel ke n ap fè yo sou kòman pou fè montaj sou DaVinci Resolve. Jodi a nou pral kòmanse avèk vrèman, vrèman sijè a, se kòman pou kreye yon pwojè nan DaVinci Resolve. Se pa konplike. La nou, lè nou fèk ouvè DaVinci Resolve, l ap parèt konsa. Donk, nou menm nou bezwen kreye yon nouvo pwojè, n ap fè nouvo pwojè. N ap bay pwojè a non. N ap rele l tutoriel DaVinci Resolve. Ok. Nou fin fè sa, nou fè kreye. Epi entèfas DaVinci Resolve lan, li vin ouvè konsa. Entèfas DaVinci Resolve la vin ouvè konsa. Epi la se tout entèfas la. Donk nan dezyèm tutoriel lan, nou pral wè kòman pou nou te kapab di aprann entèfas DaVinci Resolve lan. Se sa. E nan pwochèn videyo, nou pral aprann tout fonksyonalite DaVinci Resolve gen ladan, fonksyon yo, nou te kapab di tout zouti ki nan DaVinci Resolve yo. Donk, pa bliye abòne nou avèk nou pou nou kapab rete branche avèk tout tutoriel ke n ap sòti. Epi nan deskripsyon videyo sa, w ap jwenn yon liv ke nou pèmèt ou jwenn ki aprann ou anpil bagay sou sinematografi, kòman pou filme ak anpil lòt enfòmasyon ki enpòtan ou dwe konnen sou sinema si ke ou vle fè sinema, ou vle fè de koutmetraj. Se yon fòmasyon ki kapab itil ou anpil. Donk, n ap envite w al telechaje liv sa kounye a nan deskripsyon an. Se gratis, donk pa prive tèt ou de sa.